Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Farm and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre, si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Oh, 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 oh. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti, ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. An silans, pwojè l ap vanse. Men l vin tonbe damou pwòp frè l yo t ap kache l. Li vin ansent, yo vin gon fis an menm tan k neve. Imajine w pitit bèlmè k te tiye manman li. Sa pa anyen e sesi se pitit pwòp papa li. Yo frè ak sè se vre men konviksyon yo pa menm. Se la m pral wè sa k pi fò ant l'amour et la haine. La haine. La haine. La haine. Angelica, ou wè m la? M la pou m regle yon misyon. Ou wè lè m la? Pa kite moun yo konnen ou rekonèt mwen. Paske w te ka trete m menm jan Bebou, menm jan lòt tifi a trete m, fè sa. Pa kite moun yo konnen ou rekonèt mwen non. Ou va gache misyon an. Ebyen, lè m vin la, m pa ka pa di w bonjou paske ou konnen m konnen w deja. Non, pa fè sa, pa di m bonjou. Sa w ap nève m wi. Talè m di Amina sa, m pa renmen sa non. Pran pòz ou pa rekonèt mwen lè w la. W ap fè moun yo sispèk mwen. Ebyen, m te jis di w bonjou, apre sa m di w. Pa di m bonjou ankò lè w wè m. Annik pase fè sa w ap fè a. Aprè lè mwen la, kèt! W ap gate san m di w konsa pou w pran pòz ou pa rekonèt mwen isi a. Gad yon tifi mesye. Ou tankou yon egare. Pa pale avè m menm. Pa pale avè m. Lè nou deyò a m gen dwa wè w, m gen dwa pale ansanm avè w. Mete san nan kay la, pa pran pòz ou pa rekonèt mwen. Tande sa m di w la? Ou pa vin gache bagay la. Ebyen lè pa gen moun mwen ka rele w. Lè pa gen moun la fò nou fè atansyon, m gen dwa di w kèk pawòl men pa pran pòz ou rekonèt mwen menm nan. Lè fini m wè w t ap pale a Bebou, sa w te di a Ou konnen bagay la. Kounye a la m kòmanse ap ba l ti pawòl pou m ka vin zanmi l, pou m ka vanje l pou ou. Sa vle di w zanmi Bebou? Wi, li gentan fè m. Li gentan fè m konfyans. Li gentan di l ap di m pawòl. Epi kilè w ap kòmanse vanje sa? Wouch, ou twò cho. Bagay sa pa fèt rapid konsa non. Fò m pran san m pou m etidye ni li menm ni lòt fanm nan. Pou m ka wè kòman pou m fè bagay la. Ou twò cho! Ah, enben, e paske m te wè w, m di w bonjou. Tifi m di w, mete, mete fanm sou ou. Ou tankou yon gwo egare, tankou yon gwo bout fanm tankou w, ou tankou yon egare. M pa egare. M pa egare. Sa w ye? Mete fanm sou ou tande tifi. E lè fini tou, Tchouko di pral achte rad pou mwen. E vre? Wi. Epi achte rad la. E pa mwen k ap achte l non. Epi depi l achte l ba ou a. Ki moun k ap fè yo fè sa? Men fòk ou pa pede vin sou mwen konsa pou fè yo kenbe m. Byen lè m grangou m mande w manje, apre sa lè m te di w bonjou a, m pa t vin sou ou non. Non, m gen dwa gon bagay la m pase, m gen dwa pase pandan m pase dèyè a. M pa ka fè kòmsi m pa rekonèt ou, m pa renmen sa. Woy! Gad yon tifi mesye! Enben kòman pou m fè? Ou pa t di m anyen. Annik pase lè w wè m pase menm jan w wè tifi a konn pase a. Pase. Oubyen tou si w vle tou, ou gen dwa gon bagay lè w annik pase w frape l. E si yo konnen m konnen sa k ap gen? Oh! Si yo konnen, ni mwen menm ni ou menm nou toulède mouri wi. Ou genlè fou. Fi sa, e pa nenpòt fanm non li ye. Lè m gon bagay la. Ben ok, m pa pale avè w ankò. Non. Lè m gon bagay la, m ap annik pase dèyè a, m voye l ba ou an kachèt oubyen m gen dwa mete l, m fè w konnen. Men pa rele m lè w wè m la tifi. M panse w t ap dòmi. Wi, pa rele m. E dòmi leve m pran la wi, m pa gen kontwòl yo. Sa w gen la? Mouche, ou wè ou menm, m pa ka nan afè avè w non. Enben ok, lè m wè w m p ap rele w ankò. Men ale non, tankou yon egare, pa mete fanm sou ou pou vanje fi an. E pa Anayiz ou rele, lè m wè w fò m rele w. Wi, pa rele m di w, konsa m rele, pa rele m. Ebyen, lè m wè w m ap rele w. Men m konnen lè m wè w fò m rele w. Tifi, ale tande, pa fè moun yo wè w. Ale tifi. Ale non. Pa gen moun. Talè w ap wè Ok. Gade. Ebyen lè m wè w m pap rele w paske m konnen w di m pa rele w. M pap salye matant Anayiz, e pa konsa w di m rele? Woy, pa salye w. Ebyen bon m konnen w pa vle m rele w. Sa w fè la? Kòman sa m ap fè la? Machè, pran kab kò w tande. Kòman pran kab kò m nan? Bon, se yon bagay ki lojik k ap fèt la? Sa w twouve k lojik la? Ey, wè! Ey, m ap rele w mwen kadejakè, wi! W ap rele m kè. Bon! Ey! Bon! Bon! Tchouko! Tchouko lage m! Tchouko! Tchouko lage m! Tchouko! Tchouko lage m! Tchouko! Tchouko! Tchouko lage m! Tchouko! Tchouko! M pa konn si l nan chanm nan kote li kenbe m pou l fè kadejak sou mwen. Mesye Tchouko jwenn twò bon moun la ou pa sou Li touye m, li vle retire m. Madam, madam, Mademoiselle Anaïs, silvouplè, ban m pase, ban m pase. Rizyèz, bèbèch. Bon, sa m konnen, bon, ti fi pa. Mademoiselle Anaïs, si w ta konn sa k pase nan kay sa. Men ou menm ou t ap pou mwen tande. Paske wè, se yon plan li gen nan men l. Se kouche m kouche la demwazèl la vini m santi yon men k ap pase sou mwen, m gade pou m wè li menm k ap eseye manyen m, li di m sa o m pa twouve sa lojik, li konn li vin fè sa avè m bagay. M pa konn anyen de sa l ap di an menm. Se pouse m ap pouse l m di l m pa bezwen l. Bon, sa manzèl la fè sa, manzèl la antrave li. Antrave l bezwen antrave m. Fò fè atansyon, sa pa ka pase nan kay isi konsa. Kyèt men, m pa ka konprann non men. Ebyen chita non mesye Tchouko, wap bezwen al nan zen aprè pou nan goumen ansanm avèm. Lè manmanw la wa esplike manmanw sak pase a. Antouka m ale wi. Bon m di w ou mèt desann anba a, pran men met ti dlo mwen, pou m te ka benyen. M pral sòti. Ebyen ok mesye Tchouko, m ale wi. Dakò. Sak pase la a? Antrave l bezwen antrave m wi. M'en jwèt la jwe avè m nan kay la lontan sa. Genlè bon se menm jan a tout nonm li yo menm. Tout nonm li yo genlè bon se menm jan ak yo menm jan. M pa yon nèg ki fasil pou m renmen nenpòt fanm mwen. Oh, oh. Gad kòman fi an frape mwen. Talè, sa k pase w la madanm? Mwen k frape w oubyen ou menm ki frape m? Wi, se ou menm ki frape mwen, m sou liy dwat. Sa vle di madanm w ap mache tèt ou atè, ou frape m epi w ap ensilte m met sou li ankò? Te ap mache, m pa konn si je l se nan bouda l li ye, li nan telefòn, kounye a la vin. Ou pa konn kiyès mwen ye madanm? M pa bezwen konn kiyès ou ye, sa w ye, mari w ye, manman Jezi w ye, kisa w ye? Kaston se tonton m. Kaston se tonton w. M ap pote tonton m pou plent pou ou tande, paske ou pa ka fin frape m m ap mache nan lari epitou ou soti pou bat mwen met sou li ankò. Ou gen pou wè se de plimen Kaston ap ba li, ou vin di Kaston e tonton w, ou pa gen fanmi? Tèlman ou konnen se plimen l ap plimen w tou ou menm. Oh, hey! Ou pa genlè pa wè gwosè pitit li avèk Castro? Castro pa di w sa? Kenbe pwèl ta sa regade m. Li pap janm di w sa paske se de plimen l ap ba ou. Gade l. De plimen l ap ban mwen. Castro se tonton m li ye tande cheri. Tonton, ah! Fanmi de sang, ok? Lè w plimen ba l, se tonton ou rele l? M pa konnen. Lè w ba l, se tonton ou rele l? E si l te nonm mwen tou cheri li pa t ap nèg ou? Paske m konn kiyès ou ye, ou konnen w pa konn kiyès ou pran la. Dayè sa m di la sa pa konnen pi gran pase w. Pi gran pase w. Ala kòlè vètè. Talè m met sann sou ou. Agila. Ou konn poukisa m rele w la? M reyalize ke w pase twòp mizè. M deside pran w. Pran m? Kòman pran m nan madam? Oh, m ap mete w nan kay, m ap pran sèvant pou ou, m okipe w. Non, non, m pa dakò. Non, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka di non. M pa dakò, m pa dakò paske m ap travay ak moun sa yo lontan, lontan, lontan wi. E sèl yo kòmsi m genyen tankou moun kòmsi m ta ka di k fanmi m nan Pòtoprens paske se yo ki te fè m sot andeyò wi. Kounye a m deside w pou mwen. M ap pran w. M pa dakò bagay sa. Kòman w fè pa dakò a? Se pa byen w ap byen viv konsa. Kounye a se yon vi miyò wi m ap ofri w. Epi ban m di w yon bagay madanm, kòman w fè, kòman w fè ou wè yon jeran m ye e mwen chwazi fè tout bagay sa yo pou mwen pandan se tan yon malere m ye m pa genyen, se ka moun m ap travay ranmase fatra. Bagay sa yo m toujou sal, m pa janm gen yon bon rad sou mwen. Kòman fè e mwen ta renmen fè tout bagay sa yo? Si m renmen w mezanmi. Renmen m? Kòman w renmen m nan madanm? Ban m di w. Imajine w, e jeran m ye, ka moun m ap travay, m pa menm byen viv, m toujou sal. E fatra avèk twalèt chen m ap ranmase kounye a w di w renmen m. Se sa k fè m deside pran w pou m ba w yon vi miyò. Ou pa konprann? W ap byen viv wi. Madanm, m p ap ba w manti wè. M pa ka kite moun yo pou m al lòt kote non paske. Tèlman w renmen mizè konsa? Se pa mizè m renmen, men m pa gen lòt moun nan Pòtoprens non menm non madanm. Ebyen, pa m di m ap pran w, m ap mete w nan yon kay, m ap ba w sèvant, m ap ba w tout sa w gen bezwen. M ap vin fè w yon bo ti gason, ou pa kwè nan sa? Madanm mwen menm, sa k rele renmen an mwen menm m pa konnen l non paske m vyèj m poko nan bagay sa yo non. M pa wè kisa pou m di w ankò non. Paske m pale avè w twòp. Moun yo ap fè w pase mizè, y ap maltrete w, ou pa byen manje. Mwen menm m kapab. Ebyen men sa m ka di w m ap gade pou m wè paske m pa fin kwè, m pa fin kote m nan jou yo la, m a ba w repons. W ap ban m repons? Wi. Mwen menm m te di m ap ba w yon telefòn, m ap ba ou l wi. Ebyen ou te vin avè telefòn nan mwen? Non, m pa t panse m t ap wè w vrèman. Ebyen, men lè w ap vini, w ap vin avè l mwen m asire l. Ok. Non, m pa ka fè sa paske. Ey! E sa kote vin mande pou Daïsha avan yè a? Se dèyè nonm ou te ye, pa vre? E ou menm? Ou pa gen travay nan lakou ap fè? Sa w vin chita fè la? Achte m t al achte. Achte w al achte pou. Ah, yo voye w al achte e pou. Gade, ou twò nan mwen, pa ka travay. Pa gen m non, woy. Pa ka, men rete non, rete avè l. Rete avè l. Rete avè l. Madam. Talè, nèg sa w fouye don la. Lè w te vin pou vin pale pou Daïsha, ki vle di dèyè nonm ou te vini. Se dèyè de ou te vini, pa vre? Ou konfime m sa Daïsha di yo, se vre. E sa k fè, e sa k fè nou toujou ap gwòs, n ap fè ti vòlè ka lage sou beton an. Imajine w byen, paran w voye w lekòl, pou w ret chita lekòl, pou w aprann yon bagay pou demen si pou ka itil sosyete a, se jeran lakay moun w ap mache chèche kòm nonm, pa vre? Vin kale ti vòlè, vin anpeche m viv, pa vre? Pa gen pwoblèm. Yon jèn fi san vizaj. Fout anndan w menm! Antouka, m ap pran l kanmenm. Dam sa twò mal leve. M ap pran nonm nan. Kòman w ye konsa? Tchouko poko konn anba kiyès li pran. Pou jan m konnen mwen menm m son pwazon, pa gon bagay m konnen m bezwen mwen menm pou m pa jwenn li. Mwen wi Daïsha. Gad Tchouko k ap jwe ansanm avè l, l ap pran pòz rele l fè makak. Tchouko poze w tande, ou poko konn anba kiyès ou pran. di m se jan m di w la. Jan m eksplike w bagay la. E konsa l pase. Li wè m ap tire plòp plòp. Se madanm k ap travay la ki vini li ap fè kadejak sou mwen. Franchman m pa kapab ankò. Franchman m santi m pa kapab ankò. M santi m pa kapab ansanm avèk bagay sa ankò. Enben oke. N ap pale talè kouzin. W a di m sa pou m fè. Kisa k gen ou menm? Bon, ou fè je chèch konsa? Kisa w vle? Se yon bagay ki lojik pou renmen ansanm avè m, Tchouko. Ou pa konn sa w ye pou mwen? Ou kwè e kouzin mwen ye? Ah, bla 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 bla. Frè ak sè n ye, anplis sa k di w ke m se kouzin ou? Ki prèv ou genyen nan sa? Petèt, Bebou gen dwa panse m te kouzin, te gen dwa gon kout pitit ki te bay kèlkonk. M wont pou ou wi. Kòman w wont pou mwen an? Tchouko kite m di w. M antre nan chanm ou an, ou konprann tout sa k pa fèt. Ou pa yon bebe. Men li lè pou gen matirite, Tchouko. So, ou pa konprann lè yon moun renmen w, lè yon moun gen santiman pou ou. So, m pa wè kisa ki gen de si terib ke sa. M konprann ou. Sa vle di matirite a, se pran w, kite w fè sa w vle avè m, epi M pa t ap fè sa m vle ansanm avè w. Itilize m. Ou t ap just mete m nan kabann ou, nou t ap renmen epi tout bagay, like, nou pa t ap bezwen rive nan nivo sa kote ke nou rive a, fè moun panse mal de ou, ke ou t ap Ou pa gentan pote plent pou mwen tou. Nòmalman Tchouko pa gon bagay Tchouko m bezwen pou m pa jwenn li. Moun pa itilize m fasil konsa tande. Ebyen, n ap wè sa Tchouko. Se swa ke ou aksepte m nan vi w, nou renmen, oubyen wè Angelica, Angelica yo pou fè m vi. M t ap bliye. Oubyen Angelica, se sa m bliye m pa fè l anndan kay la. Ah Tchouko, fè wòl ou. Angelica. Fè wòl ou Tchouko. Gen avantaj gen tout, prèske tout katye a konnen ke ou manke vyole m. Balon an nan pye w. Li pa iltimatòm non. Sa m di w la m fin ansanm avè l Tchouko. An m kite w tande. Antouka, reflechi ansanm avèk sa m di w la. A kisa? Ah Tchouko, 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 Tchouko. W ap jwe ansanm avèk dife. Ou konn sa? Ah. Now you listening to Vibe Sound Studio, the Fireman Lotion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l men l pa t ka defann li. Pase devan jij yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve. Se sa. Ba mi lòt ti mayo rabi sa yo sou ou. Non, cheri, ban m di w, e sa k fè m vin kote w la, wè m. Travay entèn la, e kòb m bezwen nan men w, m al achte de twa. Talè lan. Prèske chak semèn m ap ba w lajan pou fè shopping, pou bay, ou di lajan te vin dèyè nan, sa vle di e kòb ou pa gen pou achte rad, kot kòb m ba w pou achte yo deja yo? Fini, fini oh. Kot rad ou achte yo menm? E toujou menm ti bagay yo m wè sou ou wi. Gade tan w mache nan lari a, w ap fè m wont wi men se pou sa mwen fin eta Castro. Enben, ou pa renmen m, ou pa renmen m ankò? Kòman m pa renmen w ankò a? Tout sa m fè e pa paske m renmen w m fè yo? Enben, jan w ap pale la, se ke di m pou m ale. M pa wè poukisa w oblije ap pale anpil la la non. Non, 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 li pa fè m plezi. Li pa fè m plezi. M ap ba w kòb pou achte rad, m ap ba w kòb pou pran plezi w, m ap ba w kòb pou fè tout bagay. Pandansetan, ou pa janm regle yo vrèman vre. Bon, gade eta w vin la, gade eta w vye mayo tou rabi sou ou. Oh, oh. Sa w di konsa la? Non, lè m ba w kòb, yo mande m kòb pou achte rad met sou ou, m ba w kòb se pou achte rad met sou ou avè l. Li pa fè sans. Jan w vle pale a la, sa vle di mwen vle yon lòt bagay avè w? E ou konnen. Talè, m pa t ba w kòb pou achte rad. Bagay rabi, ple tou sa ladan l, m pa t di w sa? M pa t di w m pa vle wè yo sou ou? Se pa poutèt sa m te ba w kòb la? An serye, li pa fè sans. Li pa fè sans. Voye m dirèk lakay mwen, m pa ka, bon, vin la, e sou ou kòm depi anlè, resepsyon. Li pa fè m plezi, lè moun wè w konsa la, sa y ap di de mwen? Imajine yo ap di konsa ke m se yon limena, men pil kay mwen, pil sesi, pil sela, epi pandansetan ou nèg m avèk ou pou leta sa. Aprè sa, sa w vle m fè? Oh, kòb m ba ou pou t achte yo, li pa al achte avè yo? Al achte rad met sou ou avè yo. M vin kote w m pa gen yon goud ou di sa. M pa gen yon goud non, menm kòb machin m pa gen. Ou ka di ou pa gen kòb pou lòt bagay men pa pou rad. Paske bon, 3 fwa m ba w kòb pou al nan shop pou al achte rad. Deja m te di w tout rad m te rankontre ansanm avèk ou yo, yo pa t bon pou te jete yo pou te achte lòt. M pa janm wè lòt. Se toujou menm ti rabi yo, menm ti rechany yo. Ebyen ale non, ou pa bezwen rete non. Lari a fè m plezi demen. N ap ale. Kòman moun, kòb ou gen ou bay moun nan li, ou di moun nan pou l mete l pou l mete l byen modòp, li toujou wè ki bay rabi sou li. Sa l vin fè avèk kòb yo? M ta swete pa lòt bouzen pou l ap okipe avèk kòb mwen. Ou wè la? Ou chanje. Ou penyen bèl. Ou vin bèl tifi. Te deja bèl deja. So kounya m fè w chanje tanperaman. Pa sa, ou fòse m al penyen, al fè, al mete fo zong. Epi tou, talè manman w pral rache yo nan dwèt mwen, y ap rache cheve yo nan tèt mwen. Men cheri, di m, ou pa renmen fo zong nan? Ou pa renmen cheve a? M renmen l, men ou p ap travay, kote w jwenn kòb sa yo? Sa pa enpòtan, okontrè, ou merite plis ke sa m ka ba ou. Se jis eseye m ap eseye fè w souri. Imajine w, m fè tout sa, menm yon souri ou pa fè pou mwen. Non, paske manman w pral bat mwen, manman w p ap kite m avè yo. M ka jere manman m, kite m jere manman m. Kite m jere manman m. Kite m jere w tou. Paske ou wè kounye la, ou wè jan m kòmanse mete w la, fò w kontinye konsa. Ou wè valiz sa? E pou met rad ou. Yo bay sa fè zòrèy mwen lou. Epi m tankou yon moun fou avèk cheve sa. Cheri m di w, ou wè, ou chanje rad, ou chanje zong, ou chanje cheve, so kounya chanje tanperaman. M pa vle w nan yenyen kounya wè. So ou bèl. Yo fè w byen. Tout sa m fè pou ou wi. Pou kè w kontan wi. Imajine w si m ap fè tout sa kè w pa ka kontan. Pou ki rezon m te oblije fè yo? Bon e sè w mwen ye, ou di w adote m, w adopte m tankou sè w, chak lè w ap pale avè m w ap di m cheri, cheri, cheri. So, cheri pa yon move pawòl, li pa yon move mo. So, tout sa ki enpòtan pou l, li dwa cheri. Se jis pou m di w konsa w enpòtan pou mwen. Manman, manman w pral joure m, l ap bat mwen avèk tout rad sa yo. Pi gwo bout valiz rad sa epi sandal ou fèm met jeans chire lòt mayo kem pral fè antre. Konprann mwen e mwen kitem kitem jere manmanm kitem jere manmanm so map fè tout fason map fè tout sa nan mwen tout sam kapab map leve woulo map leve lejè so map fè tout fason poum fè kèw kontan pou lè map gadew poum di waw. M arive fè yon kè yon moun kontan, yon moun m apresye, m arive fè kè l kontan. So, ban m satisfaksyon sa, sa sèlman. E sa sèlman m bezwen nan men w, m pa bezwen lòt bagay ankò. So, pe enpòt manman m, pe enpòt. Kounye a m vle w gade manman m la tèt haute. So, li, l ap wè, l ap wè ke ou pa menm jan ankò. L ap wè, so, e li menm ki t ap pase w mizè. L ap wè w merite tout bagay. Tout sa m ap ba ou yo. Se pou kè w ka kontan. Fè kè w kontan pou mwen. Fè sa pou mwen. Silvouplè. Souri m. Ok. Pwomèt mwen. Tout sa m di w yo w ap fè. Epi pa bliye. M ap fè tout nèt. Pa bliye lekòl la. Sonje m di w sa. Pa bliye lekòl la. Wi. Wi men w te di w ap fè m li avan. Lè m gen tan. Paske, men, pa vrèman gen tan. Men m konn li wi, m ka ekri, m ka pale. Ou ka li, ou ka ekri, ou ka pale. Wi. Men pa sa sèlman ki pi enpòtan. M jis pa fini lekòl. Se pa sa ki pi enpòtan. Sa ki pi enpòtan yo pi difisil toujou. Paske, nòmalman, fò w ka okipe nenpòt pòs. Kisa w ta renmen? Sa m ta renmen ye diplomat. Diplomat? Wi. Men pou diplomat, fò w bon nan lèt, fò w bon nan lang. Donk, de bagay sa yo, ou pral travay pou mwen paske w ap yon bèl ti diplomat. Diplomat pa m nan. Ok. Ann al la. Nan.